jij Althénor Barthélemy, e nou te genyen jij, wi, e nou te genyen jij Jean Joseph Lebrun. Jean Joseph Lebrun ki vin li menm jodi a prezidan. Prezidan Cour de cassation. E sa te fèt an prezans de mèt Carvès Jean, commissaire du gouvernement près de la Cour de cassation. Il était présent. Kidonk jij sa yo w ap eksplike la te tout moun, alò te gen yon lòt jij. Ou ta pral ban nou yon lòt non? Non, wi, e le prochain nom se mesye John Vivaldi. C'était lui le greffier du siège. Donk tout moun sa yo te la jou sa nan cour de cassation. Donk nou eseye tout moun sa yo te mete ansanm ou santi te gon inanimite pou te enpoze ke konsèy la prete sèman. Wi. E ou di ta a se te yon bagay nètman politik avèk opozisyon dalò a ki te fas a Jovenel Moïse. Nètman politik.